Si yon gason ap ban m yon matlòt, si yon fanm konsa ban m yon matlòt, m ap kontan. Of course! Non, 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 non. Paske yon bèl madanm konsa, lè nou pral nan mall, nou pral nan mall ansanm, se de fanm eklere. Ok? Lè m pa ka gade timoun mwen yo, l ap gade yo pou mwen, l ap pale franse avè yo, mwen m ap gade pa l pou li tou. Epi se bon. Pwoblèm nan se lè ou ban m yon matlòt epi moun nan pa sanble m nan, se sa ki di. Antouka, mwen menm, non. Ki karyè Bedjine genyen? Keke bon micro gouye epi pran bwa nan men Kadilak lap vin ranse la Rutshelle. Pa fèm gate bagay la. Ou wèm kraze bagay sa? Pa fèm gate bagay la. Men la kesyon pou nou rete lè nou rete pou nap vin nonmen non Rutshelle oh oh nou poko ka poko nou poko ka ka mete Rutshelle nan oken devan talan okenn de ti fanm ki vin la kap gouye yon ti mikwo kap fè kaka la ap bay cho koko sou bagay. Menm lè Rutshelle mete yon bagay lap bay cho koko tonnè krazem depi w fin wap tande mizik Rutshelle ou santi ah sa son atis. Konbyen fanm la ki gon benn la tankou yon bèt de sèn wi Rutshelle men respekte moun non mezanmi ah bay moun sou sak pou li Rutshelle gen dwa pa bon se vre men come on! Anmède fi w anmède fi w anmède Rutshelle pa janm di anyen de ou pa ou tout jounen w nan bouda l bif sa banm di w Bedjine bif sa pap bon pou ou chèche yon lòt bif ou wè si e nan bif sa w prale ou gen pou monte sou chè sou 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 sèn epi fanatik Rutshelle yo anvayi w gen kèk ak moun ou pa bif m aprann sa trè ta gen moun depi w bif li ou bif lemond. Se pa tout moun ou bif. Gen moun depi w bif li ou bif lemond. E ou chè wap chache mwayen pou bif? Oh ou chire. Ok.